Hello guys, kòman nou ye? Se Billy Wow! Byenvini sou chèn YouTube mwen an. Anvan n kòmanse, ou konn sa w ap fè? Al abone tande. N ap tounen. Bonjou, bonswa, depandamman de ki lè w ap gad videyo sa. Non pa m se Billy Lilith, menm jan w ka wè l sou chèn YouTube la. Men anpil moun rele m Billy Wow. Nou konn poukisa? Paske m se yon nèg ki wow. Tout sa m ap fè, li wow. So m di nou tout byenvini, byenvini sou chèn YouTube la. Il est vrai ke chèn nan te kreye deja depi kèk tan, men li potko gen kontni sou li. Men kounye a nou pral pote on pil a on pakèt kontni pou ou. Kite m prezante m, di kèk bagay de mwen. Mwen se yon atis, mwen chante, mwen jwe pyano, mwen jwe gita, m jwe batri tou. Men sa m pi renmen fè nan tout bagay sa yo se chante. So, nou pral genyen pou nou jwenn on pil a on pakèt bagay. Videyo mizik mwen yo pral lage sou chèn YouTube la. Nou pral jwenn tou de seri kote ke m ap bay konsèy, paske mwen fè sa anpil, mwen bay de konsèy sou vwa, kòman on atis kapab jere vwa l, kòman l kapab pwoteje vokal li, hygiène de la voix, tout sa yo. Donk mwen fè tout sa yo e tou m ap gen pou m pote pou nou de videyo de motivasyon pou pèmèt ke nou kapab toujou rete on top, pou nou ka toujou kenbe motivasyon nou. Men mwen pwomèt nou, m ap gen pou m fè yon pwochèn videyo pou nou pou m pale nou de tèt mwen plis. Paske mwen si e sèten gen zanmi k ap gade m la pou premye fwa ki ta renmen konnen kiyès Billy ye an reyalite, ki etid li fè, ki ta renmen konnen plis de pakou mwen, kisa mwen fè deja, kisa m genyen ke m ap fè aktyèlman e ki bagay ke m genyen pou m fè. So, meyè mwayen pou kapab toujou rete okouran de tout bagay sa yo, se lè ou abone avèk chèn nan. Si w potko abone, al abone kounya. Jis klike sou ti klòch la ou wè a. Ou kapab like tou, ou kapab kopye lyen an, ou pataje l avèk lòt zanmi, lòt moun ke w konnen, yon fason pou yo kapab konnen kisa k ap fèt. So, si ou pa abone avè m, l ap difisil pou kapab wè tout sa k gen pou fèt yo. So, al fè l kounya. Mwen rete kwè ke nou pral swiv mwen nan bèl avanti sa ki deja kòmanse, mezanmi. E si nou wè m ap souri, se paske mwen kontan, mwen kontan, mwen kontan. Pa neglije kòmante, pa neglije fè tout sa nou konnen pou nou fè yo, pou nou voye chèn nan monte. M renmen nou anpil. See you soon. N ap wè byento. Se te avèk nou, Billy Wow.